Ou gon pozisyon w renmen lè w ap fè sèks? Wi, de pye m nan kou mesye. Kwa? Kòman, kòman, Gaby? Sa vle di ou poko janm mete de pye w nan kou mesye a, kòman li rele ankò? Ki pozisyon de pye nan kou a? Eksplike m de pozisyon de pye nan kou a. Sa vle di ou poko janm fè. Valérie, tu ne sois pas la même position que moi. Les mêmes positions que toi, chérie, on n'est pas différents. Comment ça, tu as une chouchoune? Je n'ai pas de chouchoune, mais là où ça rentre, je n'ai pas besoin d'avoir des positions bien spécifiques. Kijan? Tu comprends, chérie? Je comprends, mais je suis perdue. Tout pozisyon w ka pran yo, m ka pran yo tou. Valérie. Point blank. Tann mwen, ok. M pa konprann bagay sa menm menm. Wi, Kòman kouche sou do, de pye w nan kou mesye. Ah, sa w di la? Se pou sa yo toujou chèf. Yo toujou chèf? Ou pa vle ba. La majeure partie du temps. Donk, an jeneral, majorite moun ou nan relasyon avèk yo, se chèf. Li ka chèf, li ka senatè, li ka depite, li ka polisye.